Ok, mesye, nou sou kanal TG's, non an se? Yeah, yeah, nou poze nou la. N ap tann kesyon yo kounya. Welcome to TG's, ou kote w dwe ye a. Nou menm nou fè bagay yo yon lòt jan, nou aji diferaman. Sèl fason ou ka montre sipò a sa k ap fèt la, se abone, pataje, plen espas kòmantè la ak ti dife, epi kite lari pale! Ok, kòman ou rele menm? Bon, non pa m se Nessa. E ou menm? Non pa m se Wilson. Non pa m se Oscar. Ok, mesye, jodi a nou gen yon ti kesyon trè senp pou nou. Si n ta gen pou n chwazi ant 900 000 dola avèk 1 demi milyon dola ameriken, kisa n t ap pran? Pèp ayisyen nou pral kriye. M ap pran 1 demi milyon dola ameriken. Paske mwen, m renmen gwo kòb. Mwen m renmen w nèt mèt la. E ou menm? M t ap 900 dola ameriken. 900 000 dola oubyen 1 demi milyon dola ameriken, kisa w t ap pran? M t ap pran 900 000 dola. E ou menm? 1 demi milyon dola ameriken an. Koulangyèt mesye! 1 demi milyon dola ameriken an. Sa k fè w t ap pran 1 demi milyon an? Paske 1 demi milyon plis. Mwen sèmante 7 fwa 77 fwa. Fye dyòl ou atè tankou poul. Pa janm lonmen non Ayiti ankò. E ou menm? Poukisa e 900 000 la w pran? Bon, dapre mwen, m kwè 900 000 la plis. E ou menm, Big Man? 1 demi milyon dola pi plis tou. Li pi plis? Wi. Wi, ok, mesi, se te yon plezi.